Alo, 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 alo. Bonjou, bonjou e bonswa ansanm avèk ou menm. Sa depan lè videyo sa ap rive sou ou, ou pral gade videyo sa. E m konnen w ap gade Dadou kanmenm lè videyo sa rive sou ou e w ap pataje l. Mwen konte sou ou ke ou pral pataje videyo sa. E ou menm yo pataje videyo sa ansanm avèk ou menm, avèk ou ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou, abòne, abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne ak chanèl la, toujou sonje peze mon sou klòch la pou chak videyo ke nou lage pou ka se premye moun ki jwenn videyo a. E n ap salye tout moun ki abòne ak chanèl la, ki ap ede nou fè yon bèl travay lè videyo a rive sou li, li pataje l, li fè anpil travay nan videyo a pou nou, nou di mèsi, mèsi ansanm avèk ou menm. E videyo jodi a nou vin fè la, se 5 moun nou genyen ki ekri nou an prive, ki mande nou pou nou fè videyo sa, ki fè nou vin fè l, kote k ap rele anmwe pou mesye yo, oubyen yon moun ki gen yon nèg l ap viv ansanm avè l, yon mari, yon, anfen. Nou sonje yon lè mwen te fè yon videyo, m t ap pale de fi ki fin marye, gason fin antre bag nan men yo, epi apre sa yo chwazi viv vi yo nenpòt ki jan, kòd tete ap balanse anndan kay, lage kò yo nenpòt ki jan, gwo vye rad sou yo, gwo vye jip sou yo, nenpòt bagay, yo lage kò yo jan yo ye yo ye. E se konsa tou, nou jwenn anpil moun ap pale de gason ki pa vle aplike ijèn lakay yo. Petèt alalong, m te ka fè yon videyo konsa, men pliske m jwenn 5 moun ki mande m pou m fè videyo a, e sa fè mwen chwazi fè videyo a kounye a. Ok. Mwen twouve li dwòl pou yon gason, ou gen yon rad ou mete l sou w depi nan maten, ou fè tout jounen avè l, ou swe ladan li. Epi, apre ou vin antre lakay ou, benyen, ou mete menm rad sa sou ou. Epi ou pa wont, aswè ou pral kouche, menm bouch ou pa bwose, bò kote madanm ou ak menm rad sa sou ou. Mezanmi mesye, li pa fè sans. Se pa kote yon bèt w ap vin dòmi. Se pa bò kote yon kabrit w ap vin dòmi. Se pa bò kote yon bourik w ap vin dòmi. Se bò kote yon moun w ap vin dòmi, bò kote yon cheri, bò kote yon prensès w ap vin dòmi. Gen yon jan pou konfòme w pou w vin dòmi bò kote madanm ou. Bò kote moun ki nan vi w la. Renmen, lanmou pa gen tout tolerans sa yo ladan yo pou di jan yo ye. Mwen menm gen bagay m pa apresye lakay moun, m pè yo lakay moun pase m on ti jan kòman menm nan. M gen kè m ki plen. M pa mal pou vomi, m pa mal pou depi m wè yon bagay m gentan boulvèse paske m pè bagay ki sal. M pè moun ki ap viv an jan de malpwòp, eskize mwen pou mo a, men m oblije di l. M pa renmen moun k ap ki neglijan, ki lage kò w jan l ye l ye. M pa renmen yon gason pou di w fin fè tout jounen ou manje, epi kounye a aswè ou pral dòmi menm bouch ou pa bwose menm. Ou pa ale menm pou al fè yon ti twalèt pou vini pou vin kouche pou al mete wòb gason sou ou pou al dòmi. Si w pa vle mete wòb gason sou ou, chache yon chemizèt blan mete sou ou avèk yon bout pantalon, yon bout chòt mete sou ou pou al dòmi kot madanm ou. Epi, mete bon ti spray ou sou ou, flite kò w, ti pafen, yon bagay sa yo mete sou ou pou al dòmi bò prensès ou. M pa wè rezon pou se yon fi k ap rele anmwe pou ou. E souple gen nan nou menm mesye yo ki rebèl, malgre yo pale avèk nou, nou pa vle chanje. Li pa fè sans. Kòman w santi w pou wè madanm ou byen fre nan lari epi ou menm ou tankou yon jeran dèyè madanm ou, li pa fè sans. Lè konsa y ap, moun k ap gade k ap di yo, gad kijan madanm nan byen fre epi l pran mari l konsa, se sesi, se kòdè. M konnen gen fi ki pa okipe gason, ki pa wè de sa gen de gason pou yo rele apre mari yo, pou mari yo konpòte yo byen. Mwen menm, m p ap soti nenpòt kijan avèk yon gason dèyè m. Non. Se pa mwen menm. Ou p ap mache dèyè m. W ap soti pou kò w. Ou p ap soti avè m. Mwen menm, bagay m pa t leve ladan l, m pa t jwenn manman m te konn fè m, ou p ap ka vin fè m li lakay mwen an. Ou pa ka pran rad ou fin fè jounen ansanm avè li, epi se avè l pou w vin dòmi kote m nan. Non, m ap rele anmwe pou ou. Si w fè sa, m ap pale ansanm avèk ou. M pale premye fwa, m pale dezyèm fwa, m pale twazyèm fwa, m pale, m pale, m pale, ou pa vle chanje. M a ba w kòd long ou. Pafwa m ka menm di w bagay ke m pa ta menm dwe di w. Gen anpil gason, zong yo tankou se zong lougawou. Yo p ap netwaye zong yo, yo p ap koupe l. Zong men yo, zong pye yo, yo pa pral fè yo. Yo di w yo pa gen tan pou bagay sa yo, bagay sa yo se bagay filye, li pa fè sans. Zòrèy gason an plen lwil maskreti anndan l. Li fè wont pou w kouche avè madanm ou pou l ap fè lanmou avè w, pou l ap pral pran lang li mete nan zòrèy epi zòrèy ou amè tankou fyèl bèf avèk lasi. Ou pa pwòpte zòrèy ou. Li pa fè sans. Tèt ou plen kap ladan li. Tankou se moun ki gen gal nan tèt li. Li pa fè sans. Se yon jèn ou ye, se yon gason ou ye. Byen ke m konnen gen anpil gason ki pwòp, ki santi bon, ki fre. Lè ou wè yo, ou santi moun sa pwòp. Ou pa bezwen doute de moun sa, de jan w wè moun sa ye, ou wè se yon moun ki pwòp li ye. Men moun ki pa pwòp, ki salisan depi w wè l, w ap deja wè se yon salisan li ye. Se yon moun ki pa pwòp li ye. Non. M t ap leve. M gen 2 gran sè m yo pati lontan lontan. Nou pa leve avèk yo. Nou gen nou 3 leve ansanm, men lòt 2 gran sè nou pa leve ansanm. Lè m t ap leve m timoun, sè m gen bwòs li, frè m gen bwòs li, m gen bwòs mwen. Papa m gen bwòs li, manman m gen bwòs li. Nou gen ti chèz nou, nou gen sandal nou. Ou pa p wè kilòt sè m sou mwen, ou pa p wè kilòt pa m sou sè m. Lè n leve maten, nou leve ansanm avèk tout bokit pipi a oubyen vaz pipi a. Pou n al jete, bwòs nou nan men n pou n al bwose bouch nou, n al lave zye nou. Apre pou n bale pou nou ze lakou. Pou n pran veso pou n met deyò pou n lave. Si yo pa t lave nan aprè midi. Ou konprann? Gen de bagay m p ap pran, m p ap asepte moun vin mete m nan yon kondisyon ke m pa t leve, m pa t viv ladan l. Ijèn se premye bagay ki konte. Se yon moun ou ye. Moun nan antre, l al benyen, li pa menm fè 2 minit menm. Li gentan sòti. Gen gason li fin benyen, tout bò l al se yon pakèt ekim savon. Li pa pran tan pou l benyen pou l foubi kò l. Bò dèyè gason an tou blanch menm krèm li pa pase ladan l menm. Li pa gen tan pou tout bagay sa yo. Li pa fanm, li pa sesi, li pa laba. Non, moun w ap viv avè l la, se pa yon bèt li ye, se pa yon animal li ye. Gon jan pou konpòte w. E gen ki rebèl menm si w pale, w pale, w pale, yo pa vle chanje. Bagay sa pa bon. 2020 ye mesye. 21èm syèk li ye. Mesye ki gen mantalite sa, se pa tout mesye yo non. Gen mesye ki pwòp wi. Gen gason k pwòp pase menm fanm wi. Sak pa pwòp yo se avèk nou map pale. Non menm kap fè madanm nan fè kout san. Mwen menm. M si tèlman renmen pwòpte, m renmen pwòp. Lè m kouche avèk yon moun, tèt mwen se anba bwo li ye pou l ap rale fre. M pa t ap janm tolere yon nèg salòp vin kouche bò kote m. Non. M pa t ap janm asepte sa, ou p ap ka vin kouche kote m. M ap fè w leve. W ap leve. Oubyen m kite l la pou ou, si w pa vle leve, m kite kote a pou ou. Non. Moun nan pa santi l jennen avèk yon chemizèt chire plen twou ladan l, l ap mache sou, l ap mache sou madanm li anndan kay la, slip plen twou ladan l, l ap mache sou li. Jan de bagay sa yo, non, non, non. Ah ah. Ou nan yon relasyon. Fòk relasyon an toujou gen anbyans ladan l. Pou madanm ou ka toujou renmen w. Pou moun ki nan vi w la, mètrès ki nan vi w la ka toujou renmen w. Lè l soti deyò a pou l pa pantan sou yon moun. Sa l wè deyò a pou l di m konn wè l lakay mwen tou. M gon nèg ki pwòp lakay mwen, m gon nèg ki klin lakay mwen tou, m gon nèg ki byen santi bon. M pa ka etone pou yon lòt nèg mwen wè ki santi bon deyò a. Ou ka pèdi yon fi paske w enpwòp, paske w pa pwòpte kò w. Depi yon moun, yon gason ou salòp, ou p ap gen anyen nan ou menm ki enterese m. Godo w bwè dlo, m p ap pran l pou m bwè dlo. M p ap manje rès manje w. Mwen menm, jan m leve, sa pa gen kesyon pa gen lanmou ladan l. Se kesyon ijèn li ye. M p ap asepte yon nèg pran bwòs dan m pou al bwose avè l. Non, non, non. Se pa kesyon pa gen lanmou. Chak moun gen bwòs pa yo. Ou p ap jwenn mwen pran bwòs pa w pou m al bwose ladan l. Kote m ka pran yon mayo, yon chemizèt, yon slip ou mete sou mwen, m p ap pran bwòs pou m al bwose l avè l. Non, non, non. Mwen menm, non. M p ap fè l. Si gon lòt moun ki fè l, sa depan de li menm. Mwen menm, fason m leve, m p ap fè l. M se yon moun ki renmen vomi, ki renmen, m pa ka, m pa ka, non, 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 non. M pa asepte nenpòt bagay. Gen bagay mesye fòk nou aprann fè yo. Menm jan w wè madanm ou, fi k nan vi w la byen pwòp, toujou byen clean, toujou byen santi bon an, fè efò sa tou. Kòman w santi w fin fè tout jounen, w ap kouri machin nan lari a, kounye a w vin antre lakay ou, a menm rad sa w al benyen, ou pran l ou mete l sou ou ankò. Gen nan nou menm ki pa menm renmen pase deodoran anba bra nou menm pase mete pafen sou nou. Ou pa bezwen yon pafen ki vann 5, 700 dola pou mete sou ou. Gen bon ti bagay santi bon ou ka mete sou ou. Lè w lakay ou gen yon jan pou ye, lè w deyò gen yon jan pou ye, lè w pral nan yon sosyete gen yon jan pou ye, gen rad pou mete. Lè wikenn ou pa pral travay, jou dimanch lakay ou gen rad pou mete pou atire madanm ou pandan madanm ou lakay ou lakay ansanm avèk moun w ap viv la. Gen yon jan pou ye. Se pou li w ap viv. Ou pa viv pou lòt moun. Se li menm ki nan vi w. Se li menm pou fè plezi. Ou pa ka lage kò nenpòt jan w ye epi ap pale avè w ap pran pòz towo w. Non, li pa bon. Fòk nou korije sa lakay nou mesye ki neglijan yo. Neglijan sa yo pa bon. N ap pèdi madanm nou. Gen fanm k ap kite nou. Paske ou pa pwòp, ou enpwòp. Ou pa vle aplike ijèn lakay ou. Ou pa vle viv byen lakay ou, ou pa vle pwòpte kò ou lakay ou. Non, li pa fè sans. M pa asepte pou m gen yon nèg pou l ap mache avè slip chire sou mwen anndan kay, chemizèt chire anndan kay, non. Yo pa bon, voye yo jete. Nou menm medam tou, lè n wè sa, al achte lòt pote ba yo anndan kay la, pran sa k chire yo voye yo jete. Pou yo ka gen yon limyè. Pran pat mete nan bwòs yo. Rele yo lè w pral benyen, al benyen ansanm avèk yo. Lonje bwòs ba yo, sa k vle chanje yo. Sa k pa vle chanje yo, nou konn kisa pou n fè avèk yo. Men sa k vle nou wè k vle chanje yo, ede yo chanje. Pa pral kouche avè yon nèg retire bagay nan pye l, mayas anvayi kay la, sant mayas nan pye l anvayi kay la, pou vin toumante m pou m pa ka dòmi. Non. Li pa fè sans mesye. Rele sou kò nou. Menm jan gen anpil fanm tou ki neglijant, gen gason ki neglijan tou. Rele sou kò nou. Lanmou se kote ki pwòp lanmou mache. Mwen menm e sa fè m di gon seri de bagay m pa t ka fè yo. M pa t ap ka fè yo paske m pa gen kè pou yo, paske m se yon moun ki pwòp mwen ye. Si m ap pran plezi fò kè m kontan, fò m pran plezi a epi kon m fin pran plezi a, m dòmi. M pa pral pran plezi epi pou se vomi m pral vomi, m ap kouri leve pou m ale nan yon douch, nan yon bathroom pou m al vomi. Non! Mesye rele sou kò nou. E m pa t ap menm kòmanse sa menm. Depi m wè w pa clean, w ap pran, m ap pran kèk sant. Non. Se yon sant ki dwòl. M p ap rete la. M p ap kanpe. Gen de bagay se pa moun ki pou di nou. Fòk nou chanje mesye yo. Mwen pa vle fè videyo a pi long ke sa. M ap kite l la mes amours. Si nou renmen videyo a lè l rive sou nou fè m konnen. E m kwè moun ki te mande m fè videyo tou, m kwè n ap satisfè de videyo sa mwen fè a. Dakò? Se te ti zanmi pa nou Dadou k te antre lakay nou. Boo!